Le sang de Jésus. Zoom, le sang de Jésus. Li di le sang de Jésus. Gloire à Jésus, merci Seigneur. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. La di w pyeje ay malfektè. E Bondye te merite ay pale a papa m, li te ban m bagay. Oh, m p ap rete non, m p ap fè menm wout a malfektè. Se, oh, wi, pastè Richard genlè gon dyab. M pa ta kwè se levanjil la ki nan nivo sa. Misye, se si m pa kouri m mouri. Men m pa konprann. Men, kot dyab la? M pa konprann. Kòman fè pa pastè Richard frape m? Ok. Gen bagay ki rive w. Gade imilyasyon. Depi lè m fin pran bay sa nan men ti fanm nan, bay serye mesye, m pa janm alèz. M pa konn sa k fè sa. Men, wè misye fò m jwenn ansanm avè l kanmenm. Bay misye ka tou pa zanmi ankò. Sa k pase a la? Jan may misye te zanmi kounye a la ti fanm nan vin ap imilye nou, nou te jwenn. Imajine w kilè sa nou jwenn ansanm, n ap pale, n ap bay dyalòg. Oh! Ti Zizi! What's going on? Yeah, gen testè. Gen testè. Gen la fè rizib. Gen la men. Yo, m gon bagay ki sot rive m la. Egzanp, m p ap ka kwè. Ou konn Richard? Pastè Richard. Wi, ti patnè. Yeah, egzakteman. Misye sot frape m la baz. E pa misye, misye nan dyab wi menn. Epi yo di pastè ye menn. Bon sa ka rive, ou konnen nèg la. Sa se nan dyab ye, sa pa ka pastè menm. Sa pa ka pastè menm menn. A ka di w se pastè, Gade! Ay se pa pastè. M rale, ou konnen m gen pwen, pouvwa. M rale pouvwa m nan sou li. Lè m gade mwen ki di le sang de Jésus e bib la. Mwen se bak m ap fè. Ah, che misye sa e bay dyab ye. Ou pa tonbe non? M pa tonbe, m kouri monchè, si m pa t ap mouri. Ah. M pa t ap mouri. Bon, e pa ba w tou menn, e pa voye m ba w. Ou pisans. W ap fè afè w pou kò w. Mesye oh, apa de Claudine m pa janm tande ki nimewo. Sa k pase? M pa rele l non. Ou mèt rele l ou pap jwenn li sou telefòn nan. An palan de sa tou frè m. E ti fanm sa fè yon frekan ansanm avè m kilè sa? Ki ti fanm? Ki ti fanm? M pa wè ki ti fanm non. Ela menn, Ela. Ela sa ki t lakay la? Wi. Li fè yon frekan ansanm avè m kilè sa. Men li mande pou m. Ale wè, ale wè, m konnen se an avan e visye w. Lè li mande manje. Pa fè m sa monchè. Pa fè w sa, pa fè w sa zanmi. Ah monchè. Blag m ap fè, c'est une blague, c'est une blague. W ap fè m ap pale fò, c'est une blague. Yeah, di m sa ki fè w la non men, m ap koute w menn. M ale lakay ou menn, m mande w pou li. E pa de detay menm. Ou mande m pou li, ou mande l pou mwen, ou mande. E sa m ap di w la, ou wè m bege. Ou bege, ou bege. Alò lè afè moun, kèk afè moun yo vòlè k fè w bege wi nèg. Wi sa manzè fè w la menm. Men e pa t bò nèg m mande Ela pou, e pa de detay non. Li di m konsa, e pa timoun ki rete ansanm avè w, se ti visye, se ti vòlò. Ela di tout bagay sa menm. Bon Ela konnen se zanmi m ou ye menn. Epi di w bagay sa. Ou pa di anyen tou non. M pa di anyen. Avè tout non pitit. Ou t ap tonbe nonm la? Oh pitit, m pa janm wè m. Kòman w ye? Pa pran non madanm nan, pa lage m non. Sa se gwo pi gwo. Pa bo kipo tande, ou toujou bay pipo dèyè men plizyè moun ou, pa okipe w. Kòman sa? Bon, m serye la, e bèl w ap bèl. Pa, depi lè m pa janm wè la, e bèl w ap bèl pitit. Kounye a pase bèl nan tenten. Pale m de ou, kote w te ye? Se ou m mande kote w te ye. Paske chak m rele w m pa janm tande w. Ou konn nimewo telefòn mwen? Ou serye? Di m nimewo. Non, ou pa serye. Paske chak m rele w m pa tande w. Mwen menm m rele sou telefòn nan. Oh! Gade manzè mesye. Monchè, si w di m Ela pale avè w konsa, m ta sipoze pale Ela. Paske lè n te wè l nan lari a, se mwen avè w, e pa vre? M pa raple w non. Wi, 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 wi. Se mwen avè w, m pa t panse te ka pale avè w nenpòt ki jan. Enben, kòm se pa vre, m pa p ba w manti baz. Si gen bagay ki pase tou, m pa konnen. M annik parèt pou mande pou poul li. Monchè, timoun andeyò k lasèk, timoun andeyò, alè, timoun andeyò k lasèk konsa menn. Imajine w ankò, i fin ban m chèz pou m chita, tonnè boule m mesye pito m pa t chita. Se lè sa l ap ban m detay. Ou pa t di anyen menm? Monchè, m pa di anyen. Ou pa t di anyen ki ba w detay menm, ou pa t di anyen? M pa di anyen frè m. Sèl sa. Sa m te ka di la, i nan kè m. On sèl bagay m te ka di, m te ka di konsa, fanm maledve, fanm maledve se machin 100 plak. Sèl bò lakay ou ka vire ansanm avè l. Enben, pito w te di, monchè. Non, monchè. Bon, non, fò m rejwenn la, malgre m pa ye lakay la, se pa vre, baz. Se retire rad, retire rad, men pran lari, m pa ye lakay la menm non, nèg. Men fò m rejwenn la. Fò m jwenn la pou m pale avè l, m klase, m konnen kòman li fè. Si pa t gon bagay avè w, si w pa t di yon bagay, kòman fè pou l ap ba w bèk konsa? Fò m rejwenn li. Sa se ou k konnen nèg pa m. Rejwenn li, sa m di w la se li menm pou w di pou li pa kenbe m nan kè. Jodi a fò m rejwenn li. Si ban m detay sa yo. Ou fin pale. Pa egzanp, ou fin pale. Se patnè ou ye, nou pa ka kite yon moun nou jwenn nan lari pou mete nou nan divizyon. E pa vre? Ou di Ella t ap ba w, te ba w detay, mwen menm m pral jwenn Ella pou m konnen kòman Ella fè w ba w detay. E pa vre? Enben baz, ann tou vire non. Ann tou vire, fò m al jwenn Ella pou m konn kòman Ella fè, kòman Ella fè ba w detay. Ann ale. Fò m al jwenn Ella m di w baz. Fò m al jwenn Ella pou m konn kòman Ella fè ba w detay. Nimewo sa e pa pou ou? Epi ou di mwen non m pa jwenn ou. Oh bon m rele w m pa jwenn ou sa w di m la. Ou chè m rele w bon kounye a m ap di m ap rele w m pa jwenn ou. Ou te gentan nan relasyon avè ti gason sa? Ki ti gason sa? Yon ti gason ki sanble avè vye gwo chyen fou yo. Ou pale de ki ti gason? Ki ti gason? Ti gason, youn nan ti mawozo. Sa nou te konn avè li depi byen lontan an? Mwen menm. Mwen pa pale m de bon bagay men non. Ban m di w, nèg sa wè m nan lari, nèg sa kanpe m pou l ap pale m de ou. A m p ap ba w manti, m kase met nan men l. Sa li di w konsa? Ou pa janm wè lòt la. On pakèt koze. M toujou ap di w la, m pa ka pa. Ou wè, e pa la w ap, menm e pa la w ap tou rantre lakay ou. M ap tou rantre lakay la. Monchè ban m di w, ou wè Ella fò m klase Ella. Se patnè m ou ye la pa ka mete nou nan divizyon. Konprann? Wi, ou zanmi, ou zanmi m. Ella pa ka mete nou nan divizyon paske nou byen lontan menn. Men sa m ap di w la la. Yo, eben ok, m pral vin pale a Ella menn, apre sa, m a di w sa, m a di w sa k tonbe tande menn. Eben ok kolòn, pa dekouraje non menn. M pa lage w non. Pa okipe Ella, pa okipe Ella non frè. Non, mèt poze w. I ka kèk timoun fou, ou konnen m poko teste, m poko dote. M pa konn kisa l ye, i ka kèk timoun fou tou. Kèk ti. M pral met nan bòl la ye. An palan tou, ou frekan wi. Se ti bourik yo konn dote. Ou wè sa yon ti bourik? Ou wè wotè l? Yeah, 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 yeah. Mwen menm menm. Mwen menm menm, li rekonèt mwen kanmenm. Woy. M te gen ti manje nan men m, m te bay jete m oblije ofri l li. Men di m se pa grangou l te grangou. Men wi, li te gen dwa te grangou, ou pa konn sa. Nou kwaze baz, sa k ap fèt? E Ella? Wi. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi. Ou wè m pa janm pase lakay? Enben se sa m wè wi. E kòman bagay yo ye? Sa kòman lakay ye menm? Ah, yè ou ki te vin mande pou ou vandredi a. Yè ou te mande pou mwen? Wi. Wi, m te menm kwaze avè Egzanp. Egzanp? Enhen, Egzanp. Se nèg ki gen ti bagay cheve a? Enhen, nèg ki gen cheve trese a. Wi, Egzanp. Bon, esplike nou. Non, pa bezwen esplike. M kwaze a Egzanp. Ban m di w la. Ou wè Egzanp? Se konsa nou ye. Ou pa ka menm nan dezi avè Egzanp. Egzanp di m konsa, ou, Ella, bon, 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 Men fò tann mwen, fò tann mwen di w avan. Ou pa menm mande m kòman sa pase, ou gentan pale anpil. Se pa konsa pou pale, se pou di, enben Ella, kòman sa te pase? Ella, Egzanp se boul grenn goch mwen li ye. Enben m konnen se boul grenn goch ou, men fò w mande Ella kòman sa te pase, paske ou pa pale. Non, dayè se jwenn te jwenn ou menm. M pa menm konn si se pa kèk timoun fou ye. Jwenn te jwenn ou. Ok, wi, m dakò m se moun fou. Ou pa ka menm nan dezi avè Egzanp. Men fò w mande m kote kòman sa pase. Enben kòman sa pase? Kòman sa pase? Yè ou fin lakay la, li mande m pou ou. Mwen di w pa la. Mwen mande l èske l ap chita, li di m wi l ap chita. Epi mwen menm m ba l chèz li chita. Ou pa mande sa yo di kote ou prale? On moun ki gen kòb pou mwen, pitit, chak kou l ap vire m, chak jou l ap mete m jodi, demen, li pa vle ban mwen. Jodi a m pral byen deside pou li. Ou pa ka ret tou sou moun sa pitit, pou fè l ba w kòb ou. M prale byen deside pou li wè m met ti tèt li. Sa l te chache nan men? Bagay valiz l achte pou lekòl. Men lekòl fèmen, l pa janm peye. Seryezman, an w ap vann bare valiz la? E sa m pa janm wè la, ou nan bizi. On bizi te di w ta fè, ou gentan fè l? Wi. E pandan se tan, nèg la, kote kounye a? Ebyen, byen jwe. Sa pase mwen enterese de nèg mwen. Se mwen fè respè tande. Fè respè wi. Kounye a la, pa egzanp di konsa, lè li pa renmen w vre non, paske l ap gaspiye. Oh! Pa egzanp ki sou sa? Wi. Kounye a la, li vin tonbe ap koze avè m. Kounye a mwen di kote m ye la, mwen pa madanm Leli e m pa mennaj Leli. M ap fè 2 jou lakay Leli, se sa m di l mwen menm. Mwen di mwen menm m pa vin fè, m pa vin fè bòn Leli la. Ou fè m sezi pitit. Se vre wi Leli. Egzanp di w m pa bezwen w vre. Non, se gaspiye w ap gaspiye. Ok, ou fin pale Ela. Ela, si w pa wè m, tcheke m lopital la. Tcheke w lopital la pou sa Leli? Paske, non, Ela ban m di w. Egzanp konnen byen, on lanmou premyè divizyon pou ou. Konprann? Li fè tout, li gentan fè tout kò m pa ka, tout kò m ap zile m la. Kò w grate w la Leli? Bagay serye. Se vre? Egzanp konnen m renmen w. Se vre? Li di w, m di w m pa bezwen w vre. Wi, li di m ou pa bezwen m vre, se gaspiye w ap gaspiye. Ah, mesye wè zanmi. Zanmi, zanmi. Ela, mèsi Ela. E, ban m di w, ban m di w tou sa. M pa ka mande w pou li. O mwen enterese mwen depi w wè m se bay sa w pran. Mwen enterese wi, fè respè tande. W ap fè m ri wi. Mwen enterese pi. M pa ka mande w pou li. Oh oh, ki bagay sa? Ebyen eskize m p ap mande w pou li ankò. Ah, ah, Oh oh, what, rete, gad yon zen. Ou serye? Epi se ou k ap deplase ki. Ela ban m toutou. E m te wè yon seri rad pise sou mi an. M pa konnen kiyès. M pa konnen m pa gen lòt timoun, m pa gen lòt timoun lakay la, se ou ki ret lakay la. Ey Leli, gade vizaj mwen. Ela! Ou wè m k ap pise nan kabann? Gade vizaj mwen byen, ou wè m k ap pise nan kabann Leli, gen bagay pou konprann ansanm avè m. Moun ki pi wo pase w ap pipi nan kabann nan pou yo se pa ou. Ey, gen bagay pou pa fè m Leli, èske m konn pise lakay ou? Ah, sa m pa bezwen konnen Ela. Leli, m twouve w twò trè la, sèk trè sou moun. Ela. Oh! Leli. Ou pa sonje kote m te wè w? Oh, Leli, mwen w ap wè pise nan kabann nan, Leli. Ou pa, ou pa, ou pise, ou pise annit, ou pa pise nan kabann. Mwen w ap wè pise nan kabann nan, Leli. Ela ban m di w. Gad, poukisa w, Leli, gen de bagay manti m ka fè w. Eben alò, ou pa pise? Non, Leli. Ou pa pise? Non. E rad pise mwen sou mi yo. Djòlè w ap fè. Ela, fò w, ou di se pa ou k pise a, mwen se ou k pise a. Manti, Leli. Pise a gen sant bouboun ou. Djòlè. Ah, Ela. E ou konnen nan mwen deja, ou konn sant bouboun mwen. Oh, m pa konnen, m pa konnen nan ou, men nan dòmi, nan dòmi, nan dòmi. Kòman nan dòmi an? M fè rèv mwen m ap flanbe w. M fè rèv w ap flanbe m, epi w p ap janm jwenn mwen non. M p ap jwenn ou. Kòman fè jwenn mwen? Eben, m pa, m pa. Mwen Leli, se lè soti m bezwen soti lakay ou a, m ap soti tande. Eh, m ap, w ap soti. Eben, eben. Se pi nòmal pou m soti, m p ap jwenn pou ou l ap pi mal, pou ou l ap pi mal w soti a. Pou ou l ap pi mal, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn moun ret lakay ou. Eben, eben, kabann nan, kabann nan w ap gate epi se yo. Enben wi kabann nan la li pa janm souke dra pa janm. Antouka m p ap bliye pa egzanp non, ou mèt ale retire rad pise w yo. Ou serye? E pa ou ki te vin di mwen la? E pa dakò w ale. Ale non, m ap tann ou la, w a vin pou yon ti bagay. E biznis la w fè yo ap. M konn ou di nèg lan lage ti mwayen, yo t ap fè djòlè pou li. Mwen menm menm ki te di w sa? Bon. Wi men kòman se, kòman se pa tout kote, kilè m te di w sa? Si m te konn a bon paske se ou ki te di m, m pa t mande w pou fè piblisite ban mwen. Ale madanm, bye bye. Bye. Bye bye. Mesye oh. Gad on mofi. Vini sou wout mwen vin ap mande m pou nèg mwen. Oh oh, ki bagay sa? M al lakay la. M pa konnen m ap fè la non. Silvouplè. Silvouplè, Ela. Pa janm ranse avè m ankò. Ela, fè m pale w. Fè m pale w, Ela. Ou bliye kote m te jwenn ou? Kote jwenn mwen? Epi te pise a santi wi men. Kote nou te niche, ay fè ou la. Ale, ou santi pise. Santi pise, santi pise, ale, ale. Santi pise. Ou Santi pise. Eh, kote ou gen nèg? Eh, ou gen fanm? Ela frape mwen Leli. Ok, pisannit. M ap jwenn avè w. Epi tou m p ap bliye egzanp non. Mèt pise mèt se pa kounya, m p ap bliye egzanp.